Salut tout moun, byenveni nan fanmi an. Jodi a m vin avèk yon bèl ti videyo pou nou. Men byen avan m di mèsi avèk tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Mèsi enfiniman, sa fè m plezi. E ou menm k ap gade ti videyo sa ki poko abòne, m ap mande w silvouplè abòne, like, kite yon kòmantè pou di m kisa w panse pou fè pati de Loreus Family. Jodi a la, jodi a mes amours se jou lib mwen, m nan lari, m nan lari a jodi a. M sot mennen Kaliski nan gadri premyèman, aprè sa m vini jis nan yon metwo la, metwo a byen lwen. Li, kòman metwo sa rele? Metwo sa se Fernando Castillo Velasco nan linea 3, m vin pran yon, m te vin pran yon kremas. Nou wè? On zanmi m ki te refere moun nan, m te vle fè l vann tou, epi m achte boutèy kremas sa nan men l. Du coup, e m achte boutèy kremas sa nan men l. Nou konnen gen anpil moun la, anpil moun ap pase. Pa gen moun ap pase kounye a non, men m wè moun ap vin. E kounye a m prale fè livrezon, m pral bay bone. M al mete l nan valiz mwen. Oh, li prèske twòp wi. Ya mes amours, kounye a la m pral pale avèk moun m gen randevou avè yo nan metwo yo pou m ka al bay bone yo. Ya, n ap wè talè. M poko wè ki kote m ap fè non, direksyon Plaza Kirikou la. Ya mes amours, kounye a m lakay. M pa t ka filme nan lari a pou nou. M lakay la, m pral ploba bagay la. M pral eseye pou m wè kòman gou a ye. M te gon kremas la. Kremas la tèlman fè tan, m te panse l gate. E pandan kouzin mwen an vin la, l te pran l. M pa vrèman. Gon seri de bagay. Nou pa tèlman fè foli pou yo non. Nou menm, nou ka viv tout kote. Si nou jwenn, nou jwenn li, nou jwenn li. Nou pa jwenn li tou, pa gen pwoblèm. Ok. Dayè mwen menm m pa te montre nou ki konsistans. M son moun ki pa renmen, m pa renmen kremas anpil. Si m ap bwè kremas la, se yon ti tak. M panse l te pi près wi. Ann goute. Li gou. Ah, li gen kleren. Ok. Mwen renmen bwè kremas avèk glas. Glas. Mwen renmen lè kremas la glase. M genlè pa byen souke l. Mwen m pa t byen souke l. M pè bagay avèk alkòl anpil wi. M genyen la pou si yon moun vini, si yon moun pase vizite nou la, li pa vle, li pa renmen bwè du vin, li ka jis pran yon ti kremas. Men, nou pa vrèman renmen kremas, renmen, renmen, renmen. Oh, li bon wi. Ya, kounya la,. Nou konnen depi se jou w lib, ou chaje travay pou fè. E kòmsi w pa t lib vre. M lib nan travay mwen, m ta kouche, m dòmi, m rilaks mwen. An an, pa gen bagay konsa. Kounye a la, sa m pral fè, m pral ranje mezi rad pou semèn nan nèt pou Kalenski. M konnen chak jou l ap bezwen 2 oubyen 3. E pa menm 3 rad, paske e kounye a la kòmanse gen fredi. Li p ap ka annik mete yon sèl mayo, fò l mete mayo, fò l mete djakèt. E apre sa, pantalon, boksè, tout bagay sa yo, chosèt. M pral prepare tout met la pou m ka pa nan tèt cho lè m gen pou m voye l ale, pou m mennen l ale. Kounye a la, m pral fè sa pou li. Apre sa, m bezwen vide klozèt mwen tou, m poko konnen. M bezwen debarase klozèt la pou m ka reranje l akoz fredi a, nou konnen fò nou mete bagay chale yo yon kote, apre sa pou m pran bagay fredi. Pou kounye a la, m prèske pa gen bagay fredi pou m mete, kèk ti chemiz manch long, mayo manch long m genyen. M pa gen djakèt ki deyò. M pral mete djakèt deyò nan pandri tout bagay. Ok. Salud! M pa konn si se paske mwen menm m pa abitye avèk kleren. Li fè kè m cho wi. Kite l la pou gade l plo a. Te pral manje yon bagay tou. M rete yon bon tan la, m pa t janm filme paske tèlman m te tris, kè m pa t kontan. Oh Jezi. Kè m pa t kontan paske te gen anpil pwoblèm lakay mwen Mibalè. Papa m tou malad. Frè m, sè m, manman m, papa m, kouzen m, kouzin mwen, tout ap kouri. E men pandan m ap vlog la la, ti sè m nan di m yo nan wout. Se pou pi lwen y ap kouri. Ayayay, ayayay. M santi m san fòs, m santi m pa wè kisa pou m di, m pa wè kisa pou m fè. Ya mes amours, jan m di nou an, e ya nou pèdi peyi a, nou pèdi peyi a, pa gen peyi ankò. M pa kwè m ap ka nan vlog ankò la, paske tèt mwen ap fè m mal anpil, tèt mwen ap fè m mal, sa fè, depi semèn nan, depi lè m pran nouvèl sa yo, tèt mwen ap fè m mal, dèyè kou m rèd, m panse sa se yon siy tansyon, paske depi w wè dèyè kou w rèd, tèt ou ap plede fè w mal, ou ka fè tansyon, swa l ba oubyen l wo, youn nan yo. Nan moman sa la, m santi m retounen nan menm sitiyasyon m te santi m nan, paske depi semèn nan lè m pran nouvèl sa yo, sa te tèlman fè m mal, m pa t filme videyo, m te fè yon live dènyèman, e m te di m ap tounen sou YouTube jodi a, pou m te kontinye poste ti vlog, fè ti videyo. M panse bagay yo t ap amelyore, bagay yo retounen menm jan ankò, men chak fwa m pran nouvèl, kijan fanmi m ye, kijan Mibalè ap dewoule, bagay sa yo mete dlo nan je m, yo fè m santi m pa konnen kisa m ta fè, èske mwen menm m gon solisyon m te ka pote, èske m te ka mete men nan pat la tou, m pa kapab, èske m kapab, m pa kapab, e se pa sèlman Mibalè. Kounye a m ka di w li rive lakay mwen tou, men tout peyi a nèt, nou pèdi peyi a, nou pèdi. Nou pèdi peyi nou an. Tout kote nan peyi a se pwoblèm. E lè fini tou, ou tande Ench. Ench, kay vin tèlman chè, s on bagay grav. Ou pa ka anfèmen kay Ench. Yo moute tout, nenpòt ti kay a planch, yo moute yo byen chè. Tomond menm, si w ale, si w ale avèk, si w al pran yon moncash, m tande yo mete, yo mete, yo fè w peye 500 goud pou w ka pran kòb la. M pa konn si se vre non, tande m tande moun ap di sa. M wè yo tout sou Facebook y ap pale de sa. Ou pa ka anfèmen kay, ou pa ka achte, ou pa ka jwenn bagay pou manje. Bagay yo vrèman, vrèman, vrèman difisil nan moman an. Chak fwa w panse bagay yo t ap amelyore pi mal, yo vin pi mal. Kisa pou w fè? Kisa w ka fè? Ou pa ka gen yon ti kè kontan pou yon minit. Imajine nou maten an m kòmanse videyo a. Malgre kè m potko kontan paske nou konnen bagay yo potko bon men kanmenm m te yon ti jan, m te plizoumwen. Epi m annik o kou de vlog la la m santi m pran nouvèl sa yo. Kòmsi m retounen back. E Se sa k fè m ap di nou, chak fwa nou wè nou gon bagay pou nou fè, se fè l, pa pèdi tan. Jodi a la ou ka kontan, kontan. Jodi a ou ka pran ti plezi w pran. Ou ka sòti, ou ka enjoy. Fè l, paske demen si Dye vle, ap gon bagay k ap fè w tris kanmenm, ap gon bagay kanmenm pou w santi. E menm jan m t ap di nan yon videyo, Nou fè sakrifis, nou fè anpil sakrifis pou nou ka pote videyo sou YouTube. Nou ka, pafwa nou poste souvan, souvan. A vle di chak fwa nou gon ti tan, nou sakrifye l pou nou ka poste videyo. Epi kounye a gade kijan bagay sa vin pase, epi den kou nou kanpe nou pa ka poste videyo ankò. E... Ya, m pa wè kisa pou m di. M pa wè kisa pou m fè, m pa wè kisa pou m di. M san mo. Ya. Ou menm ki jwenn yon ti moman, ou ka distrè w, distrè w, fè sa w ap fè a. Fè sa w gen pou fè a. Fè sa w gen pou fè a. Paske nan moman difisil sa yo, kèlkeswa kote w ye nan peyi a, ou pa ka pa afekte. Pwoblèm nan pa ka pa rive sou ou. Kèlkeswa kote w ye. Ou pa bezwen Ayiti pou w ap soufri nan moman an. Paske mwen menm mwen wè jan m ap soufri. Avan m mete fen nan videyo a, m ap di nou ke gen yon seri de videyo m te gen avan sa. M pral poste yo aprè videyo sa. M ap travay yo, m poste yo paske nou konnen travay la pa ka kanpe. Tout tan n ap viv toujou, tout tan souf de vi a la, nou pa ka bay vag, nou pa ka bese lè bra. N ap kontinye goumen jiskaske Bondye di sa l ap di a. E aprè videyo sa, m ap poste videyo m te gen ki la depi an mwa de mas yo. Paske m te gen nenpòt 3 videyo nou te fè, nou potko poste yo. M ap poste yo pou nou, mes amours. E m pa konnen si m ap kontinye. M p ap ka, m pa konnen, m pa konnen si m ap kontinye fè videyo nan semèn sa. Si nou pa jwenn. Ok. Alò, n ap toujou jwenn paske aprè videyo sa, m pral poste videyo mwa de mas yo. Videyo sa jodi a la m fè l, m ap tou poste jodi a pou nou ki se, jodi a ki jou? Jodi a konbyen? Jodi a, jodi lendi 7 avril la, ok? M ap poste videyo sa pou nou ki se lendi 7 avril la, men lòt videyo nou pral jwenn aprè videyo sa, se ap videyo mwa de mas. Zòn 17, 18 mas a kontinye. Paske m te gentan gen yo la, m pa t ka travay yo, m pa t ka fè anyen avè yo, m te kite yo la paske. Ya. Se la m mete fen nan videyo a, m di mèsi avèk nou tout ki te pran ti tan pou te gade videyo sa. N ap wè byen vit nan yon lòt videyo. Je vous aime mes amours. Bye.